Gyèt manman w avèk degouden w lan. Bon, bagay manbo sa kòmanse bay anpil pwoblèm, nou gen anpil moun k ap fè koze manbo sa sou Facebook. Nou te gen yon moun ki te kanpe pou l te joure Blondedy. Ou pral jwenn tout detay sou koze sa nan videyo sa. Aprè nou gen Rutshelle ki fè yon gwo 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 bout anons la, pral gen anpil moun ki pral kontan. Ebyen nan videyo sa ou pral jwenn tout enfòmasyon sou anons sa, pa bliye moun mwen yo like videyo a, abone epi silvouplè Edem pataje video sa toupatou nèt paske li vrèman enpòtan epi kite 500 like anba video a sèlman jodi a. Bon moun mwen yo, gon lòt zen ankò kote ke nou te gen Blondedy ki tap manje e te gen moun ki te tèlman pale anpil koze, nou te gen Blondedy ki te koresponn avèk moun sa yo. Bon, an nou kòmanse avèk koze manbo sa. Nou gen Blondedy ki te fè konprann depi lontan ke li te li te yo te chwazi l e se kounye a li vle fè manbo e chak moun ki bezwen fè leson Rele l nan tèl nimewo e w ap peye pou l fè leson. Moun mwen yo, te gen anpil moun ki te fache avèk koze sa paske nou konnen ke sou Facebook la se yon gwo endistri sa ye kote ke lè gen manbo, nou gen Mendel ki manbo, nou gen Tati Vovo ki fè konprann ke se manbo l ye, nou gen manbo Similòm, gen anpil manbo e gen anpil lòt moun tou ki pran bagay sa vrèman o serye lè ke anpil moun ap rele l rele yo pou yo ka fè leson tout koze sa yo. Epi moun mwen yo, jan bagay la ye la, ban m montre nou Blondedy ki t ap chante koze lwa, paske gen moun ki fè konprann ke non, li pa gen bagay sa yo vre. Epi te gen yon gwoup ki rele Drama Girls ki te pran yon ansyen videyo nan yon achiv pou te fè konprann men kijan Blondedy konn ap chante. Gyèt manman w avèk degouden w lan. E kolangyèt manman w avèk degouden w lan. E kolangyèt manman w degouden w lan. Kolangyèt manman w avèk degouden w lan. M rele woy. M rele, m rele, m rele tonnè men m pap kriye woy. Men se rele m rele mwen pap kriye tonnè. Alon diferans lanvan m ap rele woy. Gon gran diferans lanvan m ap kriye woy. Bon, m pa konnen si lwa moute nou, men jan bagay la pase la, genlè Blondedy s on bon manbo l ye vre. Bon, m konnen gen anpil moun ki pa kwè nan koze sa, men pa pran bagay yo a la lejè paske bagay bòkò, bagay manbo, bagay sa yo pa dwe pran a la lejè. Èske Blondedy se yon manbo? Sa m pa konnen. Antouka, apre fin gade videyo sa la, gen anpil may k ap mete deyò la pou ke lajan fèt sou koze manbo sa. Paske manbo sou Facebook gen anpil lajan ladan l, e Mendel se youn nan moun ki gen anpil lajan. Epi te gen Tati Vovo ki te pale, ki te fè konprann ke moun y ap anmède l kounye a, e se apre ke l te fin di ke l ta pral manbo a, e ki nou gen Blondedy ki fè konprann ke li pral manbo. Sa vle di se Blondedy ki pran tout moun sa yo, yon pakèt koze. Antouka moun mwen yo, bagay la yo kòmanse mande anraje sou Facebook la la. M ta renmen konnen kiyès nan manbo yo. Si w te gen yon ti pwoblèm, kiyès nan yo w t ap rele? Mendel? Blondedy? Oubyen Tati Vovo? Antouka, pa bliye reponn a kesyon sa. Kounye a moun mwen yo, nou te gen Blondedy ki te pase lakay yon zanmi l pou l te manje. Men, bagay la te tèlman funny ke m pral kite nan dènye pati videyo a. An nou pase sou Rutshelle. Nou gen Rutshelle ki fè yon gwo anons la. Nou konnen Rutshelle se yon atis ki vrèman talantyez. Li konn chante, li byen jere piblik li, e li fè anpil efò avèk karyè l. Pa egzanp, li gen yon band ki, se pa vrèman tout moun ki ka jere sa. Ebyen, li menm li fè l, se yon bagay ki vrèman a felisite. Ebyen, avan yè la, sou Facebook li, apre ke te fin wonfle Real, li te ap fè tapaj, epi li te tou anonse ke byento la, fanatik li yo pral kontan paske li pral soti yon nouvo mizik. Bon, li te make, mwen gen yon videyo nan wout. Sa vle di, fanatik Rutshelle yo, byento la, Rutshelle pral lage yon videyo. E m ta renmen konnen si w pa ka tann videyo sa soti, paske m konnen gen anpil fanatik Rutshelle ki enpasyant. E si nou enpasyan, pa bliye kite sa anba videyo a. Ekri, a, m pa ka tann ankò. Epi tou kite yon like anba videyo a. Li vrèman enpòtan pou mwen lè ke nou fè sa. Bon, an nou pase sou koze Blondedy a. Nou gen Blondedy ki t ale nan lakay yon moun li t ap manje, e Blondedy te boule nan manje a, e anpil moun t ap fè kòmantè. Li te menm pale sou koze mesye Yves ki pa te janm ale lakay moun pou yo al manje. Nou te gen Blondedy te fè yon kòmantè ki vrèman long, kote ke li t ap pale sou koze Yves sa. Antouka, an nou gade videyo a apre pou m ka pase sou kòmantè yo. Gade de koze, mezanmi woy. Bon, m mèt kite rès la. Men fò m wè l anpil devan m konsa. Kounye a la menm, mete pwa pou nan ti bòl pou kòmsi ta pou vide sou li de tanzantan oubyen? Kiyès sa? Non, men met pwa sou pa m nan wi. Mezanmi, le peuple. Baby. Le peuple. B. Ok? Love. Enben, ok, enben, n ap jis fè live sou paj studio, epi Manman. apre sa la monte sou. Mezanmi. Alright, ok. Vyann kochon santi a bon nan legim nan. Oh! Wi, epi moun yo achte lalo a, yo di yo pa kab kuit li, yo achte l kri, yo di yo pa kab kuit li. Pa fè sa. Malgre m montre yo, yo di yo wè, ou wè l rèd? Non. Li pa rèd, nòmal li. Lalo a byen kuit. Fò w konn fè lalo pou fè l. Oh, non, monchè, w ap frape. Li dwòp anpil. Okontrè, lè l sou konpitè a, m wè l pi bèl toujou. Lalo a byen fè la. Yeah. Mezanmi, nou kay manmi Bonèt la. Monchè, m p ap ba w manti, m ap manje yon lalo la, m pa ka konsantre non. M ap manje yon lalo la, m pa ka konsantre. Ou vle piman ladan? Yo, byen pase. Pa gen pwoblèm, n ap ba w bri talè, w tande? Mezanmi. On tòd. Tout moun. Kite m boule. Nou pa bezwen sansib pou mwen, timoun. Oh. Non. Lalo a bon. Ok. Mwen bò li a. Pandan l nan machin nan di, ou, m ta swete manmi Monèt fè ti ji a jodi a. Ya, oh non, m fè l. Timoun pran. Timoun. N ap pral lakay nou avèk pikliz la. Timoun pa ka ban nou manti, manje a bon. Ok? Bon anpil. Vrèman bon. W ap boule. M genlè boule. M kite tout gaz paske plas la di. Ok. Manman, sèl ti piman ou byen bliye met nan bagay la. Paske m pa vle mete twòp piman, paske pa mete lestomak nou twò cho. E men mete, mete, mete ti dlo. Mwen bliye di w manman. Mete la piman pou bon. Ou te met yon piman bouyi ladan l pou mwen. Li gon piman vèt ki kraze ladan wi, men yo pa pike. Men pran ti bagay nan sa la non pitit. Non, pikliz la ap gate gou lalo a. Oh. Timoun. Men sèl la bon pou nou timoun. Li bon, manje a bon. Timoun, m pa montre nou bouch ditou, nou pa ka ri mwen sèlman nan. Non, men se yo poze w kesyon, kisa yo te di w? Kijan w reponn? Konsa, m renmen lalo deja. Li bon? Li bon? Oh my God. Èske l gou? Anpil. Epi premye me, si Dye ve, mwen gen restoran. Ok. Mwen kamera sou mwen mwen k ap pale. Bon, se konsa bla te ye, te gen anpil moun ki t ap fè kòmantè anba koze sa. Gen moun ki te menm pale sou lefè ke D-Perfect toujou al manje lakay moun avèk Blondedy a. E te gen Blondedy ki te reponn, ki te fè konprann ke Yves te konn al manje lakay moun yo, men te jis pa renmen parèt nan tele, nan kamera konsa. E se sa k fè gen anpil moun ki pa te janm wè. Men Blondedy tèlman kase mete nan men moun sa, m pa menm pran kòmantè sa pou m ka mete la. Paske li vrèman long e m pa gen tan pou m li tout kòmantè sa. Pa bliye moun yo like videyo a. Epi si w poko abone, fè sa kounye a paske li vrèman enpòtan lè ke w fè sa. Bye, n a wè nan lòt videyo. Pa bliye ke Daily Regis renmen nou anpil anpil. N ap wè nan lòt videyo.